anba Fils-Aimé, depi rejim Fils-Aimé a moute, pèp la ap travèse yon doulè atwòs. Pèp Laplèn nan, tankou se yon pèp yo vann. Yo vann, yo livre l a la boucherie. Depi lè Fils-Aimé moute a, pèp Laplèn nan ap bout an bann bado. Yo pèdi pitit yo, yo pèdi frè yo, yo pèdi mari yo, yo pèdi mari yo, paske pèp la pa met bandi, pèp la pa nan anyen. Kòman fè se li k ap detwi? Ebyen, pèp la voye yon mesaj a Fils-Aimé, si l pa ka pran responsablite l, li pran yon pozisyon nan tranzisyon, fò l pran responsablite l pou l asire sekirite a. Se konsa pou pèp la kapab jwenn yon delivrans reyèl. Epi yo mande tou avèk CIMO yo, se yon devwa pou moun yo revandike, pou manman yo ki mouri, pou frè yo yo tiye, ke yo menm yo pa konn anyen, yo vrèman inosan. Yo sèl sa yo ka fè, yo vle voye yon mesaj avèk prezidan Fils-Aimé, pou yo di Fils-Aimé pran responsablite l kòm chèf responsab. Li pa ka prezidan pou se li k vann yon pèp konsa, pou li k detwi yon peyi konsa, pou l livre yon peyi konsa. E ke kounya la, pèp la moutre ke l gen nivo e li konprann. Li konprann sa Fils-Aimé ap fè a. Li konprann klè. Tout moun swiv sa k ap pase an Iran. Tout moun wè Ameriken se avantaj li. Lè l pran yon rejim li mete nan yon peyi, se pou mache nan lojik li. Enben sa k ap rive nou an la, nou gentan konnen sa se rejim, se politik ameriken menm. Se pou sa l met rejim Fils-Aimé a, pou kapab detwi pèp la, pou l voye nou ba ONG, pou ONG ba nou ti kal manje, pou ONG ba nou ti dlo, ba nou ti diri. Nou bouke pou n ap pase mizè, pou y ap maltrete yon ti pèp nan byennèt ONG, nan byennèt yon ti gwoup moun, nan byennèt yon ti gwoup boujwa ki kidnape peyi a. Nou di Fils-Aimé pran responsablite l. Sinon, pèp la ap pran tout dispozisyon l pou yo fè rache manyòk la, pou yo ba nou demokrasi nòmal. Nou bezwen vote moun ki ka mennen nou. Nou bezwen vote moun ki kapab vrèman fè yon bagay pou peyi a. Ba nou dwa pou nou vote. Ba nou dwa pou nou chwazi moun pou ki mennen nou. Nou bouke a tranzisyon k ap vann nou a ONG, k ap vann nou a kanè. Jounalis, n ap soufri, nou mande pou ba nou dife plat. Dife sou tout nou jounalis la. Nou bezwen dife. Kòman sitwon nan lari a k ap pase mizè. Timoun yo grangou chèf la. An nou wè nou satan. An nou wè nou satan. Yo boule kay nou ki bò nou ale. Nou pa kapab ankò. Mezanmi ede nou. Ede nou. Radyo televizyon. Pran pòs la pou nou, pran pòs la pou nou, pòs la va kraze, pran pòs la pou nou. Jodi a fè 2 mwa 4 jou. Jodi a fè 2 mwa 4 jou. Depi m ap dòmi nan lari. Depi m ap dòmi. A yon sèl rad sou mwen. Nan lari. Kay mwen boule. Dimanche nèg yo boule kay mwen. Dimanche nèg yo boule kay mwen. Nou pa gen anyen pou nou fonksyone, se nan raje n ap dòmi. Dimanche nèg yo boule kay mwen. Nèg yo boule kay mwen. Pou nou tounen lakay nou. Pou nou tounen lakay nou. Pòs la dife ap gaspiye, nou pa gen moun ladann. Fò yo vin nan pòs la pou sove nou. Pou sove nou. Mezanmi chèf yo ede nou non, ede nou non chèf.